Zanmi ki branche Radio Love TV alawonnbadè nan tout kwen nan mond lan, yon gwo salitasyon pou nou tout. Mèsi paske ou branche Radio Love TV aktyèlman. Nouvèl ke nou pote pou ou jodi a, sè ke Repiblik Dominikèn a son kita nago. Ou sezi tande sa, wi, Repiblik Dominikèn genyen kita nago li. Pandan w ap gade videyo sa, n ap pwofite di ou mèsi paske ou abòne a chanèl nou an. N ap envite ou menm ki poko fè sa, sonje abòne a chanèl nou an, aktive ti klòch la, renmen, kòmante epi pataje piblikasyon nou yo. Anpil moun sonje Mèt Fèy Vèt te fè soti Lèziwa avèk yon bwa pou ale Kita Nago. Ebyen, yon pwofèt dominiken fè egzakteman menm bagay la, li di konsa ke si moun yo pran bwa a, yo pran li, yo pote l epi yo ale nan yon plaj ansanm avèk li pou ale lage li nan lanmè, ke peyi a ap vin lib de kowonaviris. Kontrèman avèk bwa Kita Nago a, bwa pa yo a te fay tankou plim poul, yo te pran yon de bwa de pa kat, yo te fè l tounen yon kwa pou yo te kapab pote. Moun sila yo te ale nan yon legliz ke yo te louvri avèk fòs pou yo te kapab rantre epi fè skal nan legliz la. Majistra Puerto Plata a ki se kote ke yo ta pral lage bwa a nan lanmè a depi soti nan kapital la, li menm di ke li te bay moun yo son, sa vle di majistra li menm te patisipe nan bagay konsa, yon bagay ke anpil moun wè ki parèt trè lèd pou kominote a. M ap kite w pou kapab viv videyo a pou tèt pa ou kote moun yo ap ale nan lanmè ansanm avèk bwa a pou yo al lage li nan lanmè a jan ke nou fenk di w lan. Rete gade videyo a ansanm avèk nou. Nou espere ke ou te enjoy ti videyo a. Kite nan kòmantè pou kapab di nou kisa ou panse de sitiyasyon sa. Mèsi pou tan ou pran pou gade videyo a. Toujou sonje abòne a chanèl nou an si ou pat ko fè sa, epi like videyo a, pataje li, epi kòmante. Nou kase randevou pou yon lòt moso videyo.